Kote la? Ah, m t al mache nan mall la la. Pandan se tan m tou kontre avèk yon dam. Se moun Biden li ye tou. Li te tou ap pale. Sa k pase? Li di m konsa, m ap pale avè l, li di m kijan m fè fre konsa. Li pa ka kwè ke m fè vini fre. Kounye a m di l wi, epi m fè vini menm jan avè l la, n ap pale. Kounye a l di konsa li menm abiye fre. Kounye a m di l bon m fè vini, ou konnen menm lè m ap vini. M vin a tout ti rad mwen, ou konprann, li tou prepare. Li menm menm li di m konsa, li te di konsa pou l kite rad pa l, manzè vin san rad, li vin panse l ap gen rad isi, l ap vin jwenn li. M pa di w rete a non, bon, m ri kanmenm. Bon, podyab. Ou konnen gen anpil sans sa tou, bon mwen lè w ap vini, moun yo toujou ap di w pa pote rad. W ap jwenn rad isi, genlè se sa k rive l, mwen m te tou, kochon te di m pa sa. M te tou mache a rad. Nou fè yon bon ti pale aprè sa. N ale, ou konnen. Nou chanje nimewo. Nou chanje nimewo, n ap toujou gen kominikasyon, ou konnen. Menm bagay yo. M dakò, men fè atansyon tou, wi. Wi, pa gen pwoblèm non. W ap fè yon ti sòti la? Ya, m ap vini, m pral nan pòs ofis. Enben oke cheri, m ap monte la. Alright.